Pa gen moun ki ka vin di nou non. Non, nou wè l a je. Sa nou wè l a je nou. Sa e mwen k ap pran l la papa. Nan Flatbush, nan Church and Ocean Avenue. Yeah! Sa wè syèl la. Gen dwa e Trump ki prale wi. Li prale menm. Yeah, gen dwa e li ki prale. Li gen 6 mwa l gen la. Wè, e mwen k ap pran l la papa. Pa gen moun ki pral di m anyen la. E, ou wè li ret anpil tan wi. Yeah. Li pa pase non. Li ret anpil tan, yeah. E kòmsi li vin ap pi trase toujou. Sa se yon siy ki sa? Hein? Siy Bondye. Bon, nou pa konn sa, nou pa konn sa li. Nou ta swete se viktwa. Yeah, viktwa, viktwa, yeah, yeah. Wow, that's nice. Sa e nan syèl la, e Flatbush ou ye la. Yeah, yes. Pa gen moun ki pral di m anyen non, pral lage sou Facebook la, pa gen fake la. Pa gen manti ladann la papa. Wè gade, men tout moun ap pran yo, gade wè l. Nan Flatbush nou ye la. Flatbush and Church, ban m byen rale l pou nou wè. Men ni Church and Ocean. Ocean and Church. Men ni Ocean and Church. Anpil moun gentan kounye a ap gade. Men ni papa. Ay nan syèl la li la.